Chè frè e sè, bonswa. Non pa m se frè Mark Brainy avèk Out of the Cities Ministries. E mwen gen ansanm avèk mwen yon moun ki trè espesyal. M kite l entwodui tèt li. Bon, non pa mwen se Muse Bruny. Amen, amen, amen. Nou santi ke se yon privilèj ke li ye pou nou, pou ke nou kapab ansanm avèk ou nan moman sa a, pou ke nou kapab prezante a ou de sijè ki vrèman enpòtan, ki gen de enpòtans kapital. Aswè a, nou ta vle pale un peu sou enpòtans lapriyè genyen nan yon fanmi. Labib di nou ke tout sa ke nou bezwen, nou kapab mande l. E menm Jezi Kris menm te montre disip yo kòman pou yo priye. E Bondye, nou wè Jezi Kris, plizyè fwa li twouve li nan montay lan, pase tout nwit sometime ap priye, paske l konnen enpòtans lapriyè. E nou menm antanke fanmi, kite m di w, chè frè e sè, si ke nou an fanmi, nou pa genyen yon vi de priyè lakay lan, se gabèl ke n ap bay Satan. Bon wi, le pli souvan, Satan pa renmen lapriyè. Depi ke n ap priye, tout plim sou po l leve. Egzakteman. Wi. Alò, depi ke nou mete ajenou, n ap priye, Satan, kounye a, m pa konnen si gen moun ki konn fè eksperyans sa, lè ke w ap priye, Satan kounye a kòmanse atake espri w. Li mete movèz ide nan lespri w pou kapab fè w kontrarye de lapriyè. Sa montre enpòtans ke lapriyè genyen. Si Satan ka atake nou lè ke n ap priye, sela ve di ke lapriyè genyen anpil enpòtans. Egzakteman. Satan konnen. Li konnen pi bèl fason ke nou menm antanke imen nou kapab konekte ak Bondye, se atravè lapriyè. So, kisa l fè? Li mete anpil distraksyon. Li mete anpil distraksyon pou ke nou neglije lapriyè. Wi, paske lapriyè se yon fason, se yon nan bagay ki kapab konekte nou avèk twòn Bondye. Yes. Sa vle di, si nou pa priye, otomatikman nou dekonekte. Nou dekonekte. Egzakteman, egzakteman. Now, lè n ap pale de fanmi, antanke pè de fanmi, se pè de fanmi lan, se ou menm ki prèt espirityèl mezon an. Sa vle di ke menm jan nan tan lontan nou konnen prèt yo te konn fè sakrifis maten e yo te konn fè sakrifis aswè. Ebyen, mentenan, sakrifis sa a, li ranplase mentenan pa kilt familyal. Paran, avan ke nou soti, nou kite mezon an, fòk nou asire nou, nou fè kilt familyal. E nou etidye avèk timoun yo. Paske youn nan lòt bagay nou reyalize tou, antanke fanmi, fòk nou an etid. Fòk nou an etid paske si ke nou di se advantis ke nou ye, fòk pitit nou kapab an mezi pou yo defann sa ke yo kwè a. Wi. Alò, m dakò ansanm avèk ou, Mark. Mwen dakò ansanm avèk ou paske youn nan bagay ankò ke nou menm antanke fanmi, nou bezwen fè, lè ke nou priye ansanm avèk fanmi nou, nou priye avèk mari nou, avèk pitit nou, sa vin bay timoun yo, lè ke nou menm antanke paran n ap priye, timoun yo pa sipri pou yo wè yon paran ap priye tout lajounen. E timoun yo kounye a yo vin gen menm antrènman sa, kenpòt ti bagay, yo mete Bondye avan, yo mete lapriyè avan. So sa se, lapriyè se yon gwo enpòtans ke li gen nan fanmi, pou moun sitou ki genyen timoun, paske timoun yo lè ke y ap gade paran yo k ap priye, yo menm yo vin wè ki enpòtans ke lapriyè genyen tou li menm. Yo gen tandans pou yo aji menm jan tou. Lè ou nan yon bezwen oubyen lè yon sitiyasyon difisil prezante, w ap wè timoun nan di, Manmi, papi, an nou priye. An nou priye. Vwala, se vrè. An nou priye. Paske ou trase egzanp lan ba yo, ou trase egzanp lan e ou ansènye yo ke lè ou bezwen yon bagay, se kot Bondye pou y ale. Mentnan, lè yon sitiyasyon pafwa prezante, ou menm ki paran, ou vle dekouraje, epi timoun nan di w, Manmi, ankouraje w. An nou priye. Wi. An nou priye e pa doute. Lè yon timoun di ou sa, ou santi vrèman se Bondye k ap pale ansanm avèk ou. Nou pale de enpòtans lapriyè nan yon mezon. Nou pale de enpòtans etid biblik nan yon mezon. Chè frè e sè, kite mwen di w, yonn nan bagay ki ap sanse manje espirityalite legliz nou, legliz advantis, oubyen yonn nan pwen ke Satan itilize anpil pou pyetine maryaj nou yo, se ke madanm a mari, pafwa nou pa etidye ansanm. E pafwa, yo pa gen tan pou yo priye ansanm osi. Yeah. Li enpòtan pou ke nou travay schedule nou yon fason pou ke nou gen yon lè pou nou etidye ak timoun yo. Paran tou, pou nou etidye ansanm. Paske si mari, madanm nou pa etidye ansanm, nou pa ouvri Bib la ansanm, se gabèl nou bay Satan. Nou bay Satan gabèl paske Satan li menm li konnen kote kle an ye, li konnen si ke nou fè laplanch total nan men Bondye, ebyen, li p ap kapab atake nou fason ke li ta vle atake nou. Wi, sitou an Amerika, kote ke n ap viv, an Amerik, Ozetazini, mari al travay, madanm al travay, lefè ke yo gen diferan orè, li vin fè li parèt ke li difisil pou madanm avèk mari priye ansanm avèk timoun yo. E lè ke nou kite gap sa yo, nou kite espas sa yo, Satan jwenn twou pou li kapab rantre, pou kapab rantre nan maryaj ou, epi all of a sudden, ou wè maryaj kòmanse gen pwoblèm. Tout sa yo se mank de priyè. Yon fanmi k ap priye, lèzanj toujou akonpanye nou, pa gen twou pou Satan antre. Nou ka genyen ti difikilte, men otomatikman n ap rekonekte, nou reyalize ke se travay dyab la, se travay Satan. Amen. Amen. Egzakteman. Se sa, sa ou di an, se sa li ye. Fanmi ki priye ansanm, rete ansanm. Rete ansanm. Fanmi ki priye ansanm, ki etidye ansanm, rete ansanm. Menm timoun yo ap gen diferan, w ap wè yo vrèman diferan. Paske nou toujou bay priyè premyè plas nan lavi nou. Egzakteman. Chè frè e sè, se tout konsèy sa a ke nou te gen pou aswè an. Mwen swete ke nou mete konsèy sa yo an pratik. Mwen swete ke nou ale nou egzamine sa ki di la yo, jis yon fason pou ke ou kapab detèmine sa ki di, èske se vre? E si te verite ke ou wè yo ye, ebyen mentnan pou ale pou fè yon desizyon. Mwen swete ke tout fanmi yo nou pran yon desizyon pou nou etidye, pou nou priye avèk timoun yo, priye an fanmi, paske li gen yon enpòtans kapital. Non pa m, se te frè Marc Breny, ansanm avèk Muse Breny. Nou di nou mèsi ki t ap koute e ou kapab toujou, si w vle kontakte ministry nou, ou kapab kontakte nou sou YouTube. Ou kapab tape Out of the Cities Ministries. Ou kapab ale sou sit nou tou, www.outofthecities.us. Si ke ou vle kontakte nou, ou ta gen kesyon pou nou, se nan se fason sa ke ou kapab twouve nou. Ankò nou di w mèsi ki t ap koute, ke Bondye beni ou, a la pwochèn. A la pwochèn. Bye bye. Bye bye.